ki pa tiye tèt nou, nou menm k ap viv toujou, ki ap viv avèk espwa toujou, se pa paske nou bon, men nou gen plis fòs. Moun sa yo se fèb yo fèb. Ou wè lapè sa w ap chache a, trankilite sa w ap chache pou lespri w, men ki pou bay tèt. Pran swen tèt ou, priye, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Ou se yon moun ki pa janm fè depresyon, ou se yon moun ki pa janm afekte pa rapò avèk jan mond lan ap degringole nan moman sa a, di Bondye mèsi. Èske w te konnen se chak jou nan mond lan gen yon kantite moun ki vle mete fen ak lavi yo? Jodi a se 29 septanm 2024, m ap fè ti videyo sa pou nou fè yon ti pale. Kòman nou ye mes amours? M espere ke nou tout anfòm pa la gras de Dieu. Jodi a, rezon ki fè m fè ti videyo sa, se paske twòp bagay ap pase nan tèt mwen. Chak fwa m rete m santi m ta fè yon ti videyo pou m pale, pou m fè yon ti rakonte tou, paske lavi sa, ou pa ka konprann vi a. Pafwa gon seri de bagay k ap pase devan w, w ap mande kote bagay sa yo sòti, kote yo sòti e kote yo prale, ki kote y ap rive. N ap viv nan yon tan kote ke bagay yo vrèman konplike. Nan moman sa a, mond lan tèt anba, mond lan konplike anpil, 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 anpil. Travay, gen plizyè bagay ki toujou ap pase. Plizyè fwa m ap sot travay, tren an kanpe ansanm avè nou, li fè nou desann, ou oblije desann, w al pran bis pou ale lakay ou akoz moun k ap lage kò yo nan wout tren an. Sa pase anpil, anpil, anpil fwa. Sa pase anpil fwa. Jodi a ankò, pandan m ap sot travay, pandan m ap vin travay la la, gen yon moun ki lage kò l. Jodi a la menm, m wè moun nan. Pafwa m konn pa wè moun yo. Plis, sa fè, sa, m pa ka konte konbyen fwa pandan ane a la, moun ap lage kò yo nan tren. Se pa sèlman isit la, Chili, plizyè kote nan mond lan ou tande anpil moun anvi fè tèt yo mal. Kisa k ap pase konsa? Moun yo anvi fè tèt yo, anvi tiye tèt yo. Se pa sèlman isit la, tout kote nan mond lan, mond lan boulvèse, mond lan gen pwoblèm. Moun yo santi yo pa ka viv ankò, santi yo ta mete fen avèk lavi yo. Jodi a la, gen yon mesye, m ap mete videyo a pou nou, pou nou wè. Mesye a ale pou l lage tèt li, se paske te genyen 2 sekirite. Paske m tande y ap di konsa, e gras avèk nou menm, paske nou te la, ki fè sa pa t pase pi mal. Yo gentan pran mesye a, yo gentan, m pa konn kisa yo fè, yo koupe kouran, paske depi w lage kò w, gen kouran nan wout tren an, w ap mouri oubyen, paske m pa konnen kijan sa ye, paske yo te fè nou desann tren an, n ap prese desann, bagay. Ah! Ou pa konnen kisa k ap pase nan tèt moun nan. Moun pa vle kontinye lavi a, yo pa vle kontinye viv paske lavi a di, lavi a gen anpil pwoblèm ladan l, moun yo fè depresyon, moun yo gen anksyete, moun yo gen plizyè bagay k ap trakase yo, k ap pase nan tèt yo. Lè ke ou menm ou wè bagay sa yo, pafwa ou ka ap dòmi, w ap kriye pa gen moun ki konnen. Gen anpil moun ki fè depresyon moun pa konnen. Ou ka ap dòmi la, epi w ap kriye, gen bagay k ap pase nan tèt ou, w ap kriye, pwoblèm yo ap bagay ou, pa gen moun ki konnen sa. Se sa k fè nou sipoze bay moun ki nan antouraj nou anpil lanmou, ba yo lanmou, toujou kesyone yo, toujou fè ti sòti, menm si w pa ta gen moun ansanm avè w, fè ti sòti ansanm avèk tèt ou, detann ou, pran ti anbyans, pran ti plezi, menm si ou konnen kè w p ap janm kontan tout tan, kè w p ap janm, ou p ap janm santi w alèz tout tan nan vi a, paske vi sa a, se yon vi pwoblèm li ye. Ou mèt wè w ap souri jodi a, ou mèt wè w ap fete jodi a, demen si Dye ve, ap gon bagay k ap fè w mal, k ap fè w pa kontan kanmenm. Se sa k fè, videyo sa mwen fè l pou m di nou, fè tèt nou plezi, pran swen tèt nou. Pa okipe, pa koute pwoblèm lavi a, pa kite move sousi lavi a fè nou anvi tiye tèt nou, lage tèt nou nan wout tren, pase devan machin. Lotrejou m ap gade Stéphanie, Drôle de Steph k ap fè yon videyo, l ap di pafwa l gen yon ti vwa nan tèt li ki di l lage kò l, pandan l sou moto, lage kò l nan lari a, lage kò l devan machin nan. E gen anpil moun k ap di yo konn konsa tou. E m ap gade yon videyo tou, e Fidji Plug fè, li di konsa gen yon mesye, yon ti jèn k ap viv Ozetazini ki tiye yon moun, se yon vwa li te tande nan tèt li k ap di l, ki di l konsa pou l fè yon krim. Depi lè l te Ayiti, li toujou gen vwa nan tèt li k ap di l pou l fè yon krim, fè yon krim, jiskaske li rive Etazini, li tiye yon moun. M pa konn, avèk kouto m kwè li tiye moun nan. Pandan moun nan ap dòmi, li annik antre l tiye l. Li jis gon vwa nan tèt li k ap di l fè yon krim. li arive fè l. Nou pa dwe kite vye vwa negativ ki nan tèt nou, vye vwa, vye bagay k ap pase nan tèt nou, pa kite yo bon sou nou. Pa kite yo pi fò pase nou, nou sipoze pi fò pase vye vwa sa yo ki nan tèt nou an. Lè m ap gade bagay sa yo, lè m ap tande bagay sa yo, bagay sa yo vrèman afekte lespri m, yo afekte m an swa. M ap gade bagay la maten an, m santi m ta kriye. Paske nou menm ki pa tiye tèt nou, nou menm k ap viv toujou, ki ap viv avèk espwa toujou, se pa paske nou bon, men nou gen plis fòs. Moun sa yo se fèb yo fèb. Nou bezwen mete fòs nan feblès nou. Nou menm ki fò, bay lòt moun yo kouraj, paske lavi a di, gen anpil bagay k ap pase nan mond lan ki fè nou anvi bay vag avèk lavi a. Men m ap di nou sa jodi a, mèzamou, bay tèt nou kouraj. Bay moun ki nan antouraj nou kouraj, ba yo fòs. Pa tiye tèt nou, pa kite move lide, move panse k ap pase nan tèt nou fè nou fè nenpòt bagay. Paske, si w tiye tèt ou, se lachte. E, depi ou, se ou menm ki tiye tèt ou, ou pa gen padon devan Bondye. Ou bezwen priye, ou bezwen jene, ou bezwen bay tèt ou kouraj, ou bezwen pran swen tèt ou, paske, ha! Nou pa ka fè lach, nou pa ka fè lach mèzamou, nou pa ka fè lach. Ou menm k ap swiv videyo sa, m pa konn konbyen moun ki pral gade videyo sa. An nou bay tèt nou kouraj. An nou pran swen tèt nou. An nou mete jwa nan kè nou, menm si se fòse nou fòse, mete jwa nan kè nou, paske pa gen moun k ap fè l pou nou. Pa gen moun k ap fè l pou nou, se nou menm ki pou bay tèt nou jwa nou, lapè nou. Ou ka wè w nan peyi sa, ou di, oh, m ap kite peyi sa paske peyi sa bay twòp strès. Pa gen kote nan mond lan ou p ap jwenn strès. Pa gen yon kote nan mond lan la, nan moman sa, m pa konn pou lè grann mwen te la, men nan moman sa la, pa gen yon kote w ap pase nan mond lan, kèlkeswa peyi ou al ateri ladann nan, w ap toujou jwenn strès, w ap toujou jwenn pwoblèm. Se ou menm ki pou konbat yo, se ou menm ki pou di non, m p ap fè lach. Non, m p ap kriye pou pwoblèm ankò. Non, bezwen mete yon fren nan bagay sa yo. Se sa. Se sa pou nou fè, paske lavi a di. Nou p ap ka kite pitit nou dèyè. Nou p ap ka kite fanmi nou dèyè avèk dlo nan je. M ap gade kòman yon lòt dam ap konsole, ap pase men nan tèt mesye a. Mesye a enkonsyan, paske jan m wè l kouche atè a, li enkonsyan. W ap kite lòt moun ap kriye. Lòt moun, ou gen lòt moun dèyè, w ap kite yo nan pwoblèm. Pa fè tèt ou mal, pa fè tèt ou mal. Se vre lavi a di. Gen vye vwa malen an, nou konnen nou anba pwisans malen an. Men pa fè tèt nou mal, silvouplè, silvouplè, please, por favor, pa fè tèt nou mal. Se pa nou menm sèlman k ap soufri, se tout moun nan mond lan. Ke moun nan blan, ke w nwa. Kèlkeswa koulè po w, kèlkeswa cheve w grenn, cheve w swa, kèlkeswa moun nan, se pa ayisyen, se pa chilyen, se pa ameriken, se pa espanyòl, kèlkeswa moun nan, se pa dominiken, nou tout ap soufri. Nou tout ap pase yon bagay k ap fè nou mal. Men nou bezwen mete fòs nan feblès nou mes amours. Se la m ap mete fen nan videyo, m ap di mèsi avèk tout moun ki te pran tan pou te gade videyo sa. Pa bliye like, abòne, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse. Epi n ap wè byen vit nan yon lòt videyo. Bye bye mes amours.